Anpil moun ap ekri m, y ap rele m, di m yo rive nan yon moman, yo santi yo pa kapab ankò, strès vle fin avè yo. Ebyen jodi a, mwen pote plizyè resèt, plizyè bagay ke w kapab fè pou w kapab soulaje w de strès sa. Ebyen strès sa apati de jodi a lè w fin gade l la, ebyen apati de aswè a ou pral dòmi, ou pral chase strès. M pral ba w estrateji, m pral ba w teknik pou chase strès, pou kouri dèyè strès sa. M pral ba w de tizàn ke w kapab fè e m pral montre w de fason natirèl kòman ou kapab kouri dèyè tout strès sa yo k ap ba w pwoblèm nan. E bonjou, m manke pa di bonjou, bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè nou pral gade videyo sa. Se chanèl pa nou an ki rantre lakay nou, chanèl YouTube Vision Direct Haïti, paj Facebook Remèd Fèy Natirèl et Plus ki rantre lakay ou. E nou di mèsi a ou menm ki toujou gade videyo nou yo, mèsi a ou menm ki toujou pataje videyo nou yo, mèsi tou a ou menm ki toujou kite yon kòmantè pou nou, pou ankouraje nou. E ou menm ki poko abòne avèk chèn YouTube, Facebook e ni paj Facebook nou an, nou envite w fè sa kounye a pou w kapab ede nou grandi kominote nou an e de jou an jou pou nou kapab pote plis videyo pou nou. E nou resevwa anpil mesaj sou paj Facebook nou, ni pou ekri nou pa Messenger, gen moun k ap ekri nou di nou remèd fèy natirèl e plis degaje w ban m yon resèt m pa kapab ankò. Gen gason ki ekri m ki di m pandan m nan kay la m depanse twòp, sa k ap pase nan peyi a boulvèse lespri m, m pa ka dòmi lannwit, m pa ka dòmi lajounen, mwen boulvèse leswa lè m kouche sou kabann mwen, m vire kò m agoch, m vire kò m adwat, dòmi pa ka pran m, tout pozisyon m pran, m pa alèz. Lè m ap gade jan peyi a ap vin degrade, e manman m ap gade pitit mwen k ap leve nan yon jan de peyi konsa, m ap mande ki avni ki gen pou pitit mwen demen si Dye ve, jan peyi a ye la. Madanm mwen strese, mwen strese, fanm kou, li di menm timoun yo strese, sa l ap mande Bondye, l ap di èske sa p ap fè enpak sou timoun yo lè yo pral retounen lekòl, paske timoun yo gen bagay yo kòmanse gen konprann. Ebyen, yo santi tèt yo ap fè yo mal, yo boulvèse, yo gen palpitasyon, kè yo ap palpite fò, yo santi yo strese, tèt yo ap fè yo mal, yo santi dèyè tèt la menm, kòmsi yo santi gen yon san nan sèvo yo, yo santi yo pa anfòm, yo boulvèse, men menm lestomak yo, menm dijere yo pa ka dijere byen tèlman strès ap ba yo pwoblèm, strès la boulvèse yo. Wi, moman difisil se vre. Li difisil pou moun ap viv nan peyi a jan sitiyasyon an ye la pou pa strese. Ebyen jodi a mwen pral ba w solisyon an. Ou pa bezwen enkyete w. Mwen pral ba ou de tizàn ke w kapab fè lakay ou a baz de pwodui natirèl pou kalme nè sa yo k ap eksite, k ap estimile strès ou pi plis chak jou. E avan m vle di w tou, èske w konnen tou rezo sosyo yo se yon bagay ki stresan tou? Li t ap mye si w kapab ralanti w nan videyo chokan ke w ap gade sou Facebook yo sitou videyo kote w ap wè gen moun ki mouri pa bal, manifestasyon moun ap viktim, ebyen li t ap mye pou w ralanti nan gade stil de videyo sa yo. San w pa panse videyo sa yo gen de zefè negatif yo fè silansyezman sou ou ke w pa panse. M sonje gen yon moun ki t ap gade yon videyo, moun nan ipè tandi, tan l ap gade videyo a kote yo tiye yon moun, e yon moun ki vin montre l pou l gade videyo a, tan l ap gade videyo a, e gade l gade, moun li t ap montre gade videyo a, l wè bouch moun nan ap vire, yon kriz kadyak pran moun nan. Ebyen, jodi a, mwen di w ralanti nan vye videyo sa yo, pa fokis sou yo, foto kadav moun ki mouri pa kout kouto, kout manchèt, pa bal, ralanti sou yo. Sa mwen pral di la, se vre m pale anpil, men tande sa m pral di la avèk anpil atansyon, pa avanse videyo a. Youn nan premye bagay ke w ap gen bezwen avan ke m ba w tizàn nan pou w fè a, fòk ou medite anpil, epi si w se yon moun, yon jèn fanm, jèn gason, ou gen ti lakou lakay ou, ou gen yon ti tèren, m pa konnen bò lakay ou, ou ka jwe ti foutbòl ou, ou ka jwe ti baskèt ou, ebyen li enpòtan al enjoy ou, jwe ti baskèt ou avèk pitit ou, avèk fanmi w, a yon zanmi w, a yon pwòch, a yon vwazen pou ede w chase strès sa, ok. Epi tande mizik, mizik la li bon anpil, e medite, tout sa yo yo bon anpil pou sante mantal ou. E paske sante mantal la li enpòtan pou ou. W ap wè pandan peryòd strès la ou pa ka konsantre w de anyen, ou pa ka panse. Nenpòt ti bagay ou santi w bouke, kòmsi se yon chay, se yon fado ou ke w ap pote. Ebyen, men premye tizàn ke m pral ba ou, ke ou kapab fè lakay ou a baze se pwodui natirèl. Èske w te konnen fèy sa yo rele fèy melis la, li kalme nè, l ap ede w anpil. Se yon bagay ki mache pou mwen. L ap mache pou ou tou. Men ki jan m fè l. M pran fèy sa ke yo rele fèy melis la. Mwen mete l avèk fèy yo rele fèy bazilik. Mwen fè yon tizàn ansanm avè l, mwen mete ti sèl, mwen mete ti sik ladan l, mwen bwè l. Kòman w ap bwè l? W ap bwè yon ti tas, ou pa bezwen bwè anpil, yon ti tas maten, yon ti tas a midi, yon ti tas aswè. W ap wè ou santi, aprè w fin bwè l anviwon 30 a inèdtan, w ap kòmanse santi presyon ke w te gen dèyè tèt ou a, presyon ke w te gen dèyè kou w la, lestomak ou, tèt ou, chalè ke w te genyen an, w ap kòmanse wè anviwon 30 a inèdtan aprè, l ap kòmanse diminye. Oke? Epi lè w fè tizàn sa, li t ap enpòtan tou, lè w leve, benyen, benyen nan dlo frèt. W ap pran fèy kachiman. Ou fwote fèy kachiman, epi lè w fin fwote fèy kachiman, ou pran yon moso savon poko itilize, savon lave, epi w benyen, w ap wè dlo a vin tou wouj, ou benyen avèk fèy kachiman, ou bat tèt ou ansanm avèk li, epi ou seche kò w, epi ou bwè tizàn ou, jan w wè m di w la, medite, jwe spò, fè spò, e degaje w kreye yon bagay ke ou fè. Men lòt bagay ke ou kapab fè tou, yon bagay, yon tizàn ke yo rele, yon fèy ke yo rele fèy kamomi. Ou fè yon tizàn ansanm avè l, ou mete yon ti dlo bouyi, epi lè dlo bouyi, ou vide l sou fèy kamomi nan, ou toufe l. Ebyen, lè w fin toufe l, ou mete swa sèl oubyen sik ladan l, ou bwè l, li bon anpil. Fanm ansent pa ka bwè fèy kamomi nan, ni fanm k ap alete bebe pa ka pran fèy kamomi nan. Answit, lòt tizàn ke w kapab fè, se abaz de fèy kowosòl. Ou mete kowosòl la bouyi, lè l bouyi, lè fèy kowosòl la bouyi epi w mete yon ti sik ladan l. E tande w ap tande moun ap strese, venn kou yo, tèt fè mal, ou p ap gen pwoblèm sa ankò. Youn nan meyè solisyon ke w kapab fè toujou se abaz de vèvenn. Vèvenn, moun k ap alete bebe pa ka pran l, e pa ka pran konsome l an kantite, ni moun, fanm ansent tou. Ni fèy kamomi, ni fèy vèvenn nan, silvouplè, moun k ap alete bebe, ni fanm ansent, piga nou pran l, oke. Ou fè yon tizàn de vèvenn, ou mete yon ti sèl, ou pa bezwen mete anpil. Jan w wè m di w la, spò a enpòtan, medite, baskèt, foutbòl, ou kreye yon aktivite. Paske lè w rete sèl, ou rete pou kò w, w ap konsantre a, ebyen, de jou an jou, strès la ap vin pi anpire, li pral ba w de maladi. Ebyen, jan w wè m di w yo, pratike tout sa w wè m di w yo pou w kapab jwenn yon solisyon avèk strès sa k ap ba w pwoblèm nan, k ap panike w la. Li enpòtan pou pataje videyo sa avèk yon zanmi w ou konnen ki bezwen videyo sa. Paske anpil moun nan moman sa strese, anpil moun santi yo pa kapab. Menm si moun nan pa nan peyi a, l strese wi. Moun nan nan peyi etranje, kapab se pa pwoblèm sa ke li genyen, li gen yon lòt strès, yon lòt bil, yon lòt pwoblèm ke li genyen. Se sa k fè mwen li enpòtan mande nou pou nou abòne avèk chèn YouTube Vision an Dèg Ayiti, paj Facebook Remèd Fèy Natirèl e plis la pou ede m grandi kominote a. M gon videyo ke m pral pote la pou moun ki pran kout wòch, moun ki tonbe, kò fè mal. E m pral pote de videyo tou pou moun lè w ansent gen bagay ke w pa dwe pran. Gen bagay ke w ap manje chak jou la ke w pa ta dwe pran lè w ansent. Ebyen m pral pote yo pou nou nan yon videyo. E sa k fè li enpòtan pou n al pase abòne avèk nou, abòne. Ale sou paj Facebook, YouTube la, n ap jwenn anpil remèd pou moun ki gen pwoblèm pyè nan ren, lestoma fè mal, ilsè destoma, moun ki gen pwoblèm pwostat, enfeksyon irinè, moun.